pa pou anyen ki dwòl non. Se jis de mesye yo t ap pale dèyè avè m, mwen menm m te gon monnen nan men l tou. Men m sot wè l pi devan an la, mwen menm avèk yon frè m, m sot fè yon enjistis sou li. Oh, enjistis menm, poukisa? Jis se pa fòt mwen, paske devan kòb mwen, m pa konn kwakeseswa. Se pa fòt mwen, men kòm ou t ap mande m pou yo avanyè, m wè yo fè nan blòk sa la, m pa konnen. An e la? Ebyen, mèsi kanmenm. Dakò. Oh Bondye, si m p ap janm wè pitit mwen ankò. Pitit m gen pou l an danje. Oh Senyè, sa m fè m ap kriye. Daprè esplikasyon demwazèl la di se la m t ap jwenn li. Men m vini m pa wè l. E fè m mal tou senpleman. M pa t ap dòmi menm non. M reziye mwen konsa pou sa te pase. Cheri, men lè w wè manje sa yo la, vin jwenn papa w. Pase kanmenm, Bondye fè yon gwo byen pou nou. Konprann? Menm lè yo di Bondye kòb bòlèt, mete w ajenou pou nou priye pou benediksyon Bondye, pou manje sa l ban nou an fèmen zo. Senyè Jezi, m ap di w mèsi paske m te nan dwa chemen gras avèk ou menm, men kounye a la, mwen nan yon wout ki trè dwat. Priyè sa m pa fè l nan non pa m, men m fè l nan non ou menm ki vi e ki rèy depi tout tan e pou tout tan ap toujou gen tan. Amèn. Ke w beni manje sa mwen menm avèk pitit fi m nan pral manje a. Amèn. Kounye a cheri, ou pral alèz kò w pou w manje. Se nou remèsye Bondye. Sa fè lontan, sa fè lontan depi nou pa janm manje, depi se ti marinad, ti pen. A twa cheri, ou genlè dezabitye a manje. Ouf, te grangou anpil. Ou oblije pran lamen. Ou mèt bwè cheri, ou mèt bwè, e pou ou. Kyèt mesye! Wè Jiji sa menn. Mwen misye antre a bòs la anndan, m'en se tripotay la li bay misye. M'ap kwaze avèl kanmenm. Sè, m pa konn ki konplo y'ap fè sou do m, e si bòs sa revoke m, monchè, Jiji ap pase yon move moman e bòs sa li menm l antrave anba m tou. Si se dèyè manch pou m ale, m'ap fè tout sa m kapab, m blaze yo. Nèg sa ap jwenn avè m kanmenm. Oh, gad ti fi m nan mesye, li gentan met rad wè. Ou kwè depi maten w parèt, m te gentan al ranje biznis lan tande cheri. Ou byen grangou la gad ti vant ou. Ann ale m ka al ba w manje cheri doudou. Ann ale. Ann ale cheri. Ouh! Chita la cheri. Woy! Wi cheri, ou di m ou grangou? E, w ap manje sa? Ou konnen la m kòmanse pa vle ba w bagay sa yo. Konprann? Se ti pringles pou m ba ou. Konprann? Debouche pou ou cheri. Ok, ban m ouvè pou ou. Eskize cheri paske m pa t gentan ouvè bonbon an pou ou. Ok, men cheri. Ouh! Senyè! Ouh! Yon dezyèm fwa, ou mete m nan lari ankò, men mwen biznis la agrandi kounya. Jezi mèvèy vre. Sè m gen 5 jou wi depi m chita patwon pa janm rele m. Bon ti vòlè bay pou ti mepri sa menm. Li ou panse avèk sak lajan sa m wè misye te vin pran ka patwon an li panse m ap kite l konsa. Kwaze m pa kwaze a nèg sa yo menm. Depi m kwaze a misye fò misye ban m lajan oubyen m pran tout lajan sa nan men l. Jezi a mèvèy vre. M vin achte. Oh! Gad ti pitit m gen chans avè l la. wè jan w sanble avèk pitit mwen an? Avè ou te beni komès la, wi. Sa w vle, cheri? Mwen vin achte 75 pou papa. Ok, cheri. Ban m nimewo a non, cheri. 39. 39. Talè, talè, ou al twò vit, cheri. 39, apre? 44. 44. 16. 16. 0, 0. E pa sa? 75 goud. Mèsi, cheri. Oh, m te bliye di sa, ok, aman. An, ou bezwen pen amanba? Non. M mèt kenbe l. Paske ou konnen toudèlman w te beni komès la, m ap ba w yon pen amanba. Ban m, ban m. Ti cheri m pa gen bagay pou m mete l pou ou non, sa pa pwoblèm? Ok. E Bondye! Wou! Sa rapid. Lou cheri! Oh frè m! Oh! Kòman w ye? Trè byen cheri. Sa te di? Chita non. Ou konnen, jan m te di w lan tou dènyeman lè n te wè a, m t al regle yon bagay, ou konprann? Tout bagay ok, gras a Dye. E vre, sa k pase m wè komès la agrandi. Ah ou konnen, Bondye vivan. Epoutan ou wè komès la agrandi, gen bagay ou pa konnen. Oh, sa l ye la a? Enben sè m, gen bagay m pa t gentan esplike w. Kòm m wè ou tcheke m pi souvan, petèt m a pale avè w. Di m non, m anvi konnen wi. Paske tou dènyèman la m pase la m pa wè anyen, la m pa wè w. Sa k regle menm? Enben sè m, gen bagay ou pa t konnen. Ou wè mwen menm avèk Loubdia, tou dènyèman ou parèt ou di konsa, gad eta tèt li, e pa tèt li sèlman. Yo te menm trete nou fou menm. Oh, ebyen, kote w te dòmi frè m ak Loudia? Sa fè kèk tan n ap chèche w, nou pa janm wè w wi. Ouh! E jan m di w lan, ou pa janm wè Nazra mwen cheri. M pa janm wè moun konsa mwen menm. Bon e zò li ye. Kote l te rete a, l pa ret la ankò. M pase, m pa wè l. M pa gen nimewo telefòn li pou m ta rele l. Hum, sa byen fè m mal cheri. Sa byen fè m mal sista. Men jan m te di w lan, istwa m nan li long anpil. Men m ka rezime l pou ou. Mwen menm avèk Loudia, nou t ap mache, yo t ap imilye nou, gen moun ki ban m djòb, ki bat mwen, gen moun m al achte nan men yo, met kòb la la, met men nan kòlèt mwen. Se yon jenòm mwen te rankontre, sa te fè l mal, ki te ban m yon 100 dola ameriken, m te chanje l, ki te evalye avèk 2150 dola. Epi m te pran 1150, m te vin nan lari an, m te kòmanse biznis lan, m te kite lòt 1000 lan. Paske m pa t vle mete tout, paske Loudia, li fè nenpòt 5 an l t ap mal manje. Malchans pou mwen, nan jou m ap rantre, kòm m pa konn doute de moun, m pa wè kòb. M pa konn si kòb moute, si l desann, si l tonbe. E ti pitit misye a se yon timoun li ye. Menm lè l ap soufri, men fò m pran nan kòb misye a kanmenm. Si misye pa vle bay li, m ap vide l atè. Paske nèg sa a genlè fè yon konplo sou do m. E m p ap mouri nan game nan konsa vre. Fò m fè kòb pa m nan. Ha, sa youn nan machin bòs sa papa. Misye pa ka pa lakay li. M ap jwenn li kanmenm. Yo, kot bòs sa? Nou pa rekonèt ou la non frè. Ou pa gen nen nan figi w, sak nan figi w, desann men w! Ou wè frekansite sa w fè a la, w ap peye l tande. Jamè! E tou di bòs sa sa, m ap rive sou nou. Genlè w pa gen nen nan figi w. Sak nan figi w la e pa nen l rele? Ban m di w sak nan figi w la sa w pa wè se nen l rele? Ou pa nan bat moun dwa kounya a? E de djòb m gen kounya a m ap jere. M konn sa ti sousou. De djòb m ap jere kounya a. M ap rive sou nou. Jamè! Di patwon sa. N ap tann ou tou wi. Ok. N ap tann ou tou. Jan w vle l la n ap pran l avè w konsa a wi. Ou konnen, m met de jenou m atè m priye. E pa yon kote w mete l ou pa wè l? Bon m pa ko gen kay cheri, m poko gen kay. Se anba galeri m ap dòmi. E kounya la vwazin nan konnen m gen yon ti mwayen nan men m, li pran 20 mil goud, epi li bay mwen menm avèk ti piti mwen kote pou nou dòmi, m kòmanse ap achte kèk bagay. Ebyen, valiz la w te kite sou sa ou vire, ou te di Loudia siveye l pou ou, yo pran l ou pa konnen ou pa. Kòman kòb la fè pèdi menm? Cheri m pa vle doute. M pa vle doute de anyen. Oh, kot Loudia menm? A pa Loudia cheri. Loudia, vin jwenn matant ou. Sa fè kèk tan nou pa wè. Sa k regle? Jiska mentnan w ap bay manti. Petèt ou ka di m li manke w, men w pa ka di m sa fè lontan. Kòman sa? Bon, ke dènye. M achte yon sachè bonbon. On grenn bonbon sa ou on sachè bonbon? On grenn bonbon. Ah, ok, dakò cheri. Tyen, pran lajan sa. Ok. 15 goud wi. Ou pa 10 goud ou ban mwen. Kòm ou bèl timoun yo sa pa gen pwoblèm. Oh, bèl demwazèl, sa w vle? Ah, bagay yo chè nan peyi a, lavi a di. 30 dola. 30 dola. 30 dola l vann. 30 dola demwazèl. Bon, aprè la m achte l pou 4 dola. Ou pa konn nan ki peyi w ap viv? Nan ki peyi m ap viv? Ou pa konn se an Ayiti ou ye cheri? Non. Ah, ok. Ban mwen. Non demwazèl. Yon sachè bonbon. 17 dola cheri. La m pa wè kòb la. Kòb la pèdi mesye. Demwazèl, fè vit, fè vit. M pa wè kòb la non. Pa kòb sa w pa wè a. Non. M te mal plake yè swa. Yo pa ban w goud. Depoze bagay yo la. W ap di w pa wè kòb sa. E pa kòb sa w pa wè. M pa kwè sa. Loudia chita. Bèlsè, ou pale avè l twò rèd cheri. M pa pale avè l twò rèd non. Te deja gon ti komès deja pou te okipe Loudia, yo kraze l deja. Depoze bagay yo la demwazèl. Ou te mal pase yè swa. Ok, ok, medam. Sa te ka rive w tou bèl manman. Ou wè m te ka manman w? Èske w wè m te ka manman w? Ou travay pou vin achte, w ap vin desann figi w nan bagay moun yo la pou vin mande ti figi. Nou pa konn wont nou menm ayisyen. Oh oh! 6, cheri. Bay sa vag, bay sa vag. Kòman m bay sa vag la? Devan biznis pou okipe ti nyès mwen an sa manke m depi sizan. M pa nan bay sa vag non. Jèn fi ap mache nan lari pa chèche travay pou l fè pou m bay sa vag. Sa p ap ka vag non. Ekoute, ekoute. Demwazèl ou mèt ale. M ap peye nan pòch mwen. W ap peye nan pòch ou. Kote w te konn demwazèl la? Biznis lan kraze deja wi. Sanwont, gade kò w. Nou p ap travay n ap mache vin pran bagay moun. Loudia, vin jwenn papa w pou m ka pale avèk matant ou. Cheri, reyaksyon sa m pa renmen l menm menm non. Ki reyaksyon m fè? Ou te deja gon ti komès deja, yo vòlè bous lajan w. Kounya pou m kite yo fin kraze l, a kisa w ap okipe Loudia? Men w wè yo vòlè bous lajan m, e pa sa? Wi. E sa w wè? Men, ou pa wè kijan m fè retounen la ankò? Ebyen, eksplike m non, sa k pase ki fè w retounen la ankò? Ou poko di manman non. Bondye gran, ou tande cheri? Sa Bondye fè pou ou konsa pitit? Di m non. Enben, lè w gen aprann pataje avèk moun, w ap konprann. E mwen k Don Kino a wi. Kat ti frekansite piti ap fè mesye. Eey bon. Eey. Gad nan ki cho Jiji met bòs la. Li nan cho e l met bòs la nan cho. M ap kwaze a misye. Men si machin nan te ouvè menn. M t ap kraze motè a wi. E sik m ta pral achte m lage ladan l la wi. Humm. Ok. Ok. Tout nèg yo tou anfas mwen la nèt.